Hi there, how are you? I am Jet. Welcome to my channel. So today we are going to start with the first class. We are going to start with the lesson today, the first lesson today, as we promised you before. Right? So, why we start from one? It's because some of you don't even know how to present yourself in English. But the reason, it's because we are going to help you how to present yourself in English. Some of you already speak English, but some of you don't even know how to speak English. But this is the reason that we are going to start from one to help you, beginner who don't know how to present yourself. So we are going to teach you a good lesson where you are going to be able to speak English the way it's supposed to be. Do you understand? Now, I want you to have your pen ready. There are three ways that you can greet somebody in English. First, good morning from 6 a.m. to 11 a.m. Second, good afternoon from 12 p.m. to 5 p.m. Third, good evening from 6 p.m. to 11 p.m. However, to say good night to someone is definitely different when you say good evening to a person. When you say good night to someone is to wish that person to have a good night. Alright, alright. I hope you enjoyed the class. You love it. And I know you're gonna love it. Men m ap mande w grenn bagay, pa bliye pataje, abòne, e pataje l ak zanmi w. Ede nou pou chanèl la ka grandi, nou konte sou sipò w. E nou ta renmen chanèl la gen plis ke, e avan 2 mwa pou nou ta gentan gen 1500 abòne, paske nou konnen ke ou renmen lang lan e nou pote l pou ou, e n ap travay pou ou, ok? Nou kontan ke w ap gade videyo a. Pa bliye pataje, nou bezwen sipò w, fè sa pou nou, e nou konte sou sipò w, ok? Jan ke nou te di w lan, twa fason kapab salye yon moun an anglè. Three ways that you can greet somebody in English. Premyèman, se good morning, de 6 è a 11 è AM. From 6 AM to 11 AM. Dezyèm fason an, se bonswa. Good afternoon from 12 to 5 PM. Bonswa de midi a 5 è PM. Twazyèm nan, good evening. Good evening from 6 to 11 PM. De 6 è a 11 è PM. Lè sa w ka di good evening. Ok? So, nou swete ke ou te kontan, ke ou te aprann anpil avèk nou, ou mete nòt. Se pou sa ke nou kòmanse avèk kou a ba, pou ou menm pou kapab soti de 1, 2, 3, jiska lenfini. Pou kapab gen yon nivo nan anglè, paske nou vle ou pale anglè. Ok? Pa egzanp, si m ta kwaze avè w nan maten, e ou pral sòti oubyen ou pral nan makèt, epi m kwaze avè w, m di w, "Good morning, my friend. Where are you going?" M di w, "Bonjou, zanmi m. Ki kote ou prale?" "Good morning, my friend. Good morning, my friend. Where are you going?" Kesyon. Ok? Pa egzanp, m ta kwaze avè w nan blòk midi oubyen 1 è. M di w, "Good afternoon, my friend. Where have you been? Where have you been? Where have you been?" Ok, m ta di m ap itilize twazyèm nan. "Good evening, brother. I am looking for Jennifer. Did you see her? Did you see her?" M ap chache Jennifer. Ou pa t wè li? "Good evening, my friend. I'm looking for Jennifer. Did you see her? Did you see her?" Ou pa t wè li? Donk, se vrèman bèl, se vrèman enteresan lè w ap pale yon lòt lang. Aprann de lang, avantaj li vrèman bon, li vrèman enpòtan pou kapab kominike avèk lòt etranje ki pale angle oubyen ki pòtigè. Pa egzanp, si m ta vle di, m ap di bonjou an pòtigè, ou menm ki Ayiti ou vle vin Brezil. Ann gade l pou n wè. Nan maten de 6 è pou 11 è, ou rive pòt lan, Brezilyen nan rive kote li di, "Bom dia, tudo bem?" Li di w bonjou oubyen "Bom dia, tudo bem?" Ok? Ou menm kòman ou pral reponn? Sim, eu tô bem oubyen estou bem. Trè fasil, pa vre? W ap aprann avèk nou. Ann gade pou bonswa. Ou rive èpòt lan, yo di w, "Boa tarde, tudo bem, senhora?" Bonswa, madanm. Ou byen? W ap reponn menm bagay la. Boa tarde, estou bem. Ann wè bòn nuit. Pa egzanp, n ap di good evening, ann wè l. Twazyèm nan. Good evening, pa vre? An anglè. E an kreyòl nou di, sa nou di bòn nwi. Men ki an anglè li menm li diferan avèk jan nou gen an franse nou di se bonjou, bonswa, bòn nwi. Twa fason. Bonjou, bonswa, bòn nwi. Ann wè good evening li menm ki an anglè a li menm kòman ke li ye li menm. Ok? An pòtigè, ann wè l. Boa noite. Boa noite de 6 è PM, de 11 è PM. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Ok? Se konsa ke li ye. E pou ou di bòn nwi an tou, se menm bagay la. Boa noite. Boa noite. À demain si Dieu veut. Até manhã. Até manhã. Ok? Até manhã. Oubyen m ap di até logo. Yon bagay konsa. Ok, so nou swete ke ou te enjoy klas lan, ou te kenbe ansanm avèk nou avèk klas la. Alò, lè m di a mañana, se paske espanyòl la tounen un petit peu, ou konprann? Donk, se pa bò isi, se amanhã. E espanyòl la se mañana. Ok, so se konsa. Donk, nou kontan paske ou t ap enjoy klas la, ou te rete ansanm avèk nou e ou t ap tande. Donk, nou swete ke ou pral abòne, w ap pataje l pou nou, pou chanèl la ka grandi. Nou ta vle ke ou ede n avan 2 mwa pou nou gentan gen 1500 abòne ou 2000 abòne, paske nou kwè sou sipò w. And I hope that you are going to practice everything, you are going to read them, you are going to put them in something that you are going to review them every day, ok? Nou swete ke w ap mete tout bagay an pratik e w ap kenbe yo pou kapab revize tout bagay pou kapab kenbe. Se pou rezon sa nou sòti de 1 e pou nou rive a l'infini. Donk nou vle ede w pou pale angle. Thank you so much for being watching this video and I hope that you will see you next time. Have a good night or have a good day.